Sali manmo. Sali manmo kay la mwen. Adyè ni konn a prale. Sali manmo. Sali manmo kay la pou mwen. Mèt adyè ni konn a prale. Sa ki bezwen wè nou, ya mache vini wè nou. Tout sa ki kontan wè nou, ya mache vini wè nou la. Sali manmo. Sali manmo kay la pou mwen. Mèt adyè ni konn a prale. Mwen fè fas ak lanati, mwen fè fas ak lanmè a. Linivè konble m, fòs kosmik yo anvayi m. Humm, kounye a mwen vin yon chwazi. Nou tout nèt te egziste depi avan je nou te louvri. E jodi a nou vle konn kiyès nou ye? Nou vle konn nan ki ras nou te soti? Nou vle konn kisa nou te konn fè deja? Glas pa sifi pou gade figi m. Non mwen se Rèn Kouzin. Humm. Mwen soti nan peyi Mali. Mwen se yon espri malyèn ki abite nan yon kò maya. E ou menm, kiyès ou ye? Pou reponn a tout kesyon sa yo, swiv Manbo Kouzin an dirèk sou tout rezo sosyo yo. Oubyen rele nan 509 34 82 36 52. Swiv paj nou, Rèn Kouzin oubyen ekri nou sou kouzinpasasyon@gmail.com. Manbo Kouzin di tout pitit tè a, alaso! Alaso! Nou di bilolo ak tout zanmi entènot nou yo, oditè, oditris nou yo. Jodi a se avèk yon gran plezi ke Manbo Kouzin li menm li retwouve l anndan emisyon Pasasyon pou li kapab pote tradisyon an avèk kilti a nan lakou lakay ou. Kèlkeswa kote ou ye, ou p ap bezwen deplase pou vin kote nou. E konsa w ap kapab aprann alèd de emisyon Pasasyon kisa vodou an li menm li ye egzakteman, kisa chak moman ki reprezante anndan vodou an li siyifi pou nou menm vodouyizan e pou ou menm tou ki se pitit tè sa a, e kisa chak epòk sa yo menm yo tradui e kòman ou menm ou sipoze konpòte w ladann. Nou koube nou byen ba pou nou salye tout lakou, tout bitasyon, tout demanbre. E n ap pwofite di tout moun, tout sèvitè, tout kwayan, manbo, wonsi kanzo, moun ki sou pwen, nou pwofite di tout moun sa yo nèt an jeneral, tout pitit tè Dayiti a, jwaye makaya. Jodi a, nou genyen yon emisyon ki grandyoz. Poukisa mwen di se yon emisyon ki grandyoz? Se paske nou pral rantre anndan emisyon Pasasyon pou nou fè sa ki rele pratik ansanm avèk nou. Pa bliye ke Manbo Kouzin nan te deja prevni w ke emisyon Pasasyon li menm, li alafwa teyori e pratik. W ap genyen pou w tande teyori a avèk nou pou w kapab aprann. Answit, lè w fin fòme tèt ou teyorikman, ou pral pase nan faz pratik la. Ebyen, nou chwazi moman makaya a, moman sa menm pou nou kapab pote oubyen kòmanse avèk pratik la, avèk zanmi nou yo k ap aprann e zanmi nou yo ki vle aprann. Nou konnen gen anpil moun ki gen angouman, ki kòmanse oubyen ki vle rantre nan kad fòmasyon ke Manbo Kouzin li menm li deja pwojte an e ki a gran pa. Men konsa nou pwofite tou moman sa pou nou fè pratik la pou yo kapab aprann plis avèk nou kisa ki genyen anndan vodou an. Nou souvan tande moun ap di jwaye makaya, se konsa nou menm nou rekonèt li, se konsa nou fete l, se konsa li prezante pou nou. Jwaye makaya ki se manje ansanm, pale ansanm, dyaloge ansanm, bay blag ansanm, bliye moun ou te gen kont avè l, bliye moun ou wè ki te fè w ditò, pou kapab mete tèt ou ansanm pou w fete moman sa avèk li nan non lwa yo. Paske se sa lwa yo menm yo vle, se sa yo pale nou chak jou, se sa yo kite pou nou, nou pa kapab fè otreman. Nou rive nan yon faz anndan peyi nou an kote ke nou wè gen anpil moun ki genyen enkyetid. Men pa bliye ke lwa yo menm yo preche lapè, yo pale nou linyon. E nou menm nou konnen lè nou rive nan moman sa a, nou sipoze mete tèt nou an plas e priye lwa yo. Ou menm ki nan katolik w ap priye Jezi, ou menm ki nan pwotestan w ap priye Bondye, e konsa n ap mete men nou ansanm, fòs nou va reyini pou nou kapab rezoud tout pwoblèm. Gen anpil moun ki souvan di konsa, gade jan eta peyi a ye, n ap pale m de lwa, kote lwa yo? Ebyen mwen menm tou, m ta twouve m nan obligasyon pou m ta poze w kesyon, kote Jezi a ye? Men fòk ou konnen, Bondye a li menm li abite anndan nou tout. Bondye a se sa ou fè ki bon an. E ou sipoze mete tèt ou ansanm avèk mwen. Jan ke nou pwofite salye òganizasyon REBA, jan ke li menm li fè l, li kòmanse fè l, li te deja ap fè l e sa li menm l ap kontinye fè l. Mete relijyon an de kote pou nou kapab mete nou ansanm avèk frè nou e sè nou pou nou kapab avanse, aranje lè choz ki pa nòmal, ranje bagay ki pa nan plas yo. E se sa ki linyon an, se sa lwa yo menm yo pale nou chak jou pou nou kapab aprann. E an gwo pou nou di w se sa ki epòk Makaya a. N ap rantre tou dwat pou nou di w jodi a nou pral fè maji. Nou pa vin griyen dan avèk nou, men nou pral fè maji. Men avan tou, m ap fè yon kout rezime pou ou de Makaya. Ou tande mo a ki se Makaya, ki se MAKAYA. Ebyen, kaya ki vle di yon sèl fèy, e makaya ki vle di plizyè fèy. Sa vle di, ou pral melanje fèy yo, ou pral fè pratik sou sa ki rele gran bwa a, pou w kapab mande espri an pasaj pou l montre w ki chemen, ki direksyon ou menm pou w pran. Kote ke w pral twouve w nan koulwa pou retire devenn, retire giyon, retire djòk sou ou e mete chans. Lè sa a, w ale pwize nan sa ki rele makaya, ou rantre nan forè a, ou rantre nan gran bwa a pou w kapab benyen nan fèy yo, pou w kapab benyen nan lanati, paske se lanati ki ofri nou tout plant sa yo, tout fèy sa yo, jounen jodi an ki kapab trè trè itil pou nou menm. E konsa n ap kontinye pou nou di w, pa bliye nòmalman Cecile ki se yon lakou jounen jodi an, li genyen yon pakèt pwogram ladan l. Il est vrai ke nou fè yon ti moman ke nou pa t tande nou, men ki pa t twò grav. Konnen ke se aranjman nou t ap fè pou nou te kapab pote pwogram yo pou ou, pou nou te kapab pote fòmasyon yo pou ou. Paske misyon nou, wòl nou, se kontinye fòme e enfòme popilasyon ayisyèn nan de kilti l, de tradisyon l, pou li menm li kapab konnen egzakteman ki chimen li dwe pran. Ebyen, n ap fè w konnen pwogram Cecile yo aprè tout aranjman ki te fèt, yo deja sou pye. E pa bliye ke n ap gen apati de 25 desanm, n ap gen sa ki rele rantre kanzo, seremoni rantre kanzo, inisyasyon kanzo, jan ke nou souvan tande manbo kouzin ap di l. E nan inisyasyon kanzo sa ki pral gen 25 desanm nan, se yon pakèt jèn, yon pakèt moun ki te renmen aprann, ki te vle aprann, e yon pakèt moun ke lwa l te chwazi l, ki te pran yon direksyon, ebyen li te vini, li pran fòmasyon jounen jodi an, e sa depan de konbyen tan fòmasyon an. Jounen jodi an, nou jwenn moun sa yo menm, lwa a, espri a, zansèt yo di yo menm yo pare pou yo pase nan etap sa. Sa se premye pwogram nou pou fen dane a. E n ap fè w konnen, e Cecile ap genyen pou li bay gad manje. Gen anpil moun ki genyen gad sou yo, ki gen pwoteksyon espri a sou yo, men ki pa konnen enpòtans li, ki pa konn valè li, ki pa konnen kisa li siyifi vrèman. Ebyen, n ap fè w konnen nan menm epòk Makaya a, Cecile ap genyen pou li bay gad yo manje, gad bitasyon an manje, e gad tout pitit ki te pase anndan sant sa a, y ap genyen pou yo asiste avèk seremoni sa a. E n ap fè w konnen tou, e fèt Makaya a, epòk Makaya nou an, jan ke nou pral benyen ansanm, danse ansanm, chante ansanm, manje ansanm, l ap kòmanse apati de 29 desanm e l ap pran fen 31 desanm apati de 6 è nan maten. Pa bliye m ap repran l pou nou. 25 desanm se rantre kanzo nan Sesil, òganizasyon Sesil oubyen Lakou Sesil. E n ap gen efektivman makaya nou k ap kòmanse 29 desanm, k ap fini 31 desanm apati de 6 è nan maten. E n ap fè w konnen 30 desanm se ap soti kanzo, se nouvo ne yo ki pral soti. Yon gwoup wongan e manbo tou cho pou ane 2019 la. E ou pral genyen posibilite avèk Manbo Kouzin pou viv tout seremoni sa yo live. Deja n ap di w pa bliye branche nou sou Facebook Rèn Kouzin, YouTube Kouzin Pasasyon, answit Twitter, Instagram, WhatsApp, Messenger, w ap jwenn tout emisyon sa yo e w ap jwenn tout seremoni k ap genyen pou fèt nan moman makaya. N ap fè w konnen ke emisyon Pasasyon li menm li difize chak jedi depi l fè 8 è. W ap jwenn Manbo Kouzin sou tout rezo sosyo yo, li menm k ap pote bèl pawòl pou ou, l ap pote bon enfòmasyon pou ou e l ap pote bon pratik pou ou. Nou toujou wè gen moun ki rive kay wongan manbo. E vodouyizan de nos jours, se pa anndan vodou a sèlman li ye, li retwouve li nan tout sektè. Moun yo gon fason ki egoyis lakay yo. Si yo konnen yon bagay, yo pa vle yon lòt moun aprann li. Ebyen mwen menm mwen te rantre nan vodou an, mwen di bon gen bagay ki pou chanje. Paske moun nan li menm li gen dwa an erè avèk sa l ta sipoze fè nan lakou kote l soti oubyen nan bitasyon l, e li rive kote ou menm ki konnen, ki byen enfòme de sa l ta sipoze fè a, paske se ou menm ki konnen l, ou sere l, ou pa vle ba li l. Lè sa, ou vin yon egoyis. E pandansetan si ou te ede frè sa, ou te ede sè sa a rezoud pwoblèm bitasyon l lan, demen l ta kapab retire w oubyen ede w nan yon enpas ki negatif ke w kapab retwouve w. Ebyen nou vini pou nou retire tout aspè sa yo, tout dout sa yo. Se sa k fè nou vini avèk emisyon Pasasyon pou nou di w anndan l w ap jwenn teyori e pratik. E si tout fwa w ta kwaze yon emisyon Pasasyon sou Facebook oubyen YouTube, toujou bat pou al chèche tout rès ki vin aprè l yo pou w kapab aprann avèk Manbo Kouzin. Deja ke nou swete w yon lòt fwa ankò, jwaye Makaya, e talè konsa n ap genyen pou nou rantre nan pratik la. Kisa ki pratik la? Kisa nou pral fè ladan l? Kisa li ye? Ebyen pratik lan se lè ke ou menm ou rantre nan kad maji anndan vodou aprè tout fòmasyon, tout sa ou fin aprann, ou rantre nan sa nou rele pratike. Ou aprann trase seremoni, ou aprann lapriyè ginen yo, ou aprann tout règleman vodou yo, ou aprann lamaji, ou aprann beny giyon, beny devèn, beny djòk, beny chans, ou aprann lanp pou gen plizyè tip de lanp. Lè w fin aprann tout bagay sa yo, paske nòmalman lè w ap aprann fò w chita anba pwofesè k ap montre w la pou w kapab pa manke menm yon virgil nan sa l ap di yo. Paske lè w ap fè lamaji, lè w ap pratike maji, w ap fè maji, w ap mare pwen, yon virgil ou manke kapab gate tout sa w ap fè a. Ebyen jodi a Manbo Kouzin pote pou ou yon lanp ou kapab itilize l e lè m ap fè l m ap genyen pou mwen di w poukisa lanp sa li menm li bon. Se yon lanp ki apwopriye avèk sa ke nou vin ofri w jodi a ki se makaya e an menm tan nou rive nan epòk lan tou e ki genyen yon pakèt valè, yon pakèt enpòtans. M ap fè l pou ou anndan emisyon an, ou menm w ap kapab fè l lakay ou, w ap kapab pratike l e menm si yon lòt moun pa t gen chans pou l viv li, w ap kapab eksplike l oubyen fè l viv emisyon sa. N ap pran yon ti poz e n ap tounen touswit aprè pou nou kapab rantre nan sa ki rele maji oubyen mare pwen. fwa ankò, zanmi oditè oubyen entènot nou yo, nou di bilolo e nou tounen aprè kout poz ke nou te pran. E nou rantre dirèkteman nan pratik ansanm avèk ou. Jodi a nou pral fè sa ki rele maji. Kote ke w ap gade tout imaj sa yo deja prezante. E talè an pa t gen sa, se kounye a nou mete l. Sa se engredyan ki nesesè pou nou kapab monte lanp nou an. Poukisa lanp sa li menm li bon? Poukisa mwen pral monte l? E poukisa ou menm w ap bezwen monte l? Lanp sa se yon lanp ki inivèsèl nan Makaya. Se yon lanp inivèsèl, sa vle di ou kapab monte lanp sa pou nenpòt ki pwoblèm, nenpòt ki bagay. Men pa bliye, se pa plizyè bagay ke li pral rezoud pou ou. W ap fè yon sèl demann sou li e w ap kapab itilize tout sa ke ou wè devan nou yo la pou kapab monte lanp Makaya pa w la. Pa bliye nou di w, w ap fè yon sèl demann. Si w di de bagay pandan ke ou pral fè oubyen monte lanp ou an, ebyen ou deja mete l aleka. Sa vle di se yon lanp inivèsèl. Ou genyen pou fè yon sèl demann pou rantre nan ane 2019 la e mwen garanti w avèk tout engredyan ou wè devan nou yo, e w ap kapab rele Manbo Kouzin aprè nan 34 82 36 52 pou w kapab ban mwen rezilta de maji ke ou menm ou te fè a. Se pa bagay ki grandyoz, se pa bagay ki chè ou jwenn ki devan nou an la. Ou genyen la, nou genyen la lwil simbi. Answit, nou genyen la yon lwil ki monte sou rit petwo ki trè trè cho, paske mwen menm mwen renmen fè maji avèk bagay ki trè espesyal anndan vodou an. Se sa k fè yo toujou di w pou w aprann vodou fòk ou al lekòl, fòk ou fè etid, paske lè w fin fè etid ou aprann vodou, gen yon pakèt bagay w ap kapab entegre anndan sektè lan avèk konesans pa w. Ebyen pa bliye ke nou di w deja, sa se lwil simbi an, answit sa se lwil ki monte sou rit petwo ki trè enpòtan pou mwen menm lè m ap fè maji. Premye bagay ou jwenn nan devan Manbo Kouzin se yon kwi e se ladann n ap genyen pou nou monte lanp lan pou ou. Kwi sa a li menm, ki sa l ye, ki sa l reprezante? Li se premye mwayen ke esklav yo te konn itilize pou yo manje. Otrefwa pa t gen asyèt sa a. Pa t gen asyèt, pa t gen kwiyè, pa t gen fouchèt. Esklav yo te pran kalbas la, yo fann li an de, yo netwaye l, li vin konsa. Answit, yo te mete manje a ladann, tchentchen an ladann ba yo, vye farin bwase nan yon dlo, ou konprann, yo ba yo. Se konsa esklav yo yo menm yo te konn trete yo. E sa, lè yo te bouke ba yo manje a tou cho nan de pla men yo, yo te oblije pase pa mwayen sa a pou yo te kapab fè l sèvi yon asyèt, jodi a ki vin transfòme an asyèt emaye, ki vin transfòme an asyèt fayans pou yo kapab manje. Ebyen, se vi sa a esklav yo, gran gran paran nou yo yo menm te genyen. Answit, ou bezwen konnen sa a, li menm ki se yon krich, e mwen te eksplike nou deja nan emisyon ki te pase yo kisa krich la li menm li ye. Krich sa kisa l reprezante? Etandone ke nou nan moman makaya, ou jwenn nan fèy sa yo, fèy bwa yo, tout kalte fèy ki atè an, sou yon vèvè ki reprezante lanati, ebyen krich sa li menm ki gen dlo ladan n, kote ke ou vin akonpaye l avèk lwil simbi andezo an, e pou nou kapab monte lanp lan pou ou. E ou jwenn lwil sa a ki nan galon an ki son lwil de mant ki vrèman enpòtan pou nou menm nou monte lanp. W ap jwenn lwil sa nan Cecile Botanica. Cecile Botanica li prezante li nan menm sant lan toujou. Se ladann w ap jwenn li ki trè enpòtan. An palan de sa, lwil mwen an li prèske fini e fòk re genyen lòt lwil ankò. E ou jwenn sa ki se poud fèy. Poud fèy, poud fèy. An menm tan ke nou genyen tout kalte fèy ki soti nan gran bwa pou akonpaye lanp nou an, ou jwenn nan fèy ki te sèch, fèy vèt ke yo pile pou nou kapab se avèk menm engredyan sa yo pou nou kapab monte lanp lan. E ou wè genyen koton la, answit ki koton? Fòk ou remake ke sa se grenn koton. Sa vle di se koton peyi ke mwen netwaye, answit men grenn koton yo la. Men grenn koton. Gen anpil moun ki gen tandans lè y ap monte lanp, yo rale koton yo vann nan famasi oubyen yo retire asetòn nan dwèt moun pou yo monte lanp. Ebyen n ap di w tout otan ke ou chwazi bagay ki natirèl Menm si li vann chè, ou pa jwenn li de nos jours pou pratike oubyen pou fè travay lwa, se toutotan travay ou li respektye e li mache pi rapid tou. Pou nou kòmanse, n ap moutre w, pou nou kòmanse, sa se koton, koton peyi silvouplè. Sa se koton an. Ou genyen pou w fè yon mèch, ou menm lè w ap fè mèch pou w monte lanp pa w la, pou sa ke ou pral monte l lan, pandan w ap fè sa, w ap genyen pou w fè demand sou li. W ap fè demand ou sou li pou w adrese l avèk mèt bitasyon, pou w adrese w avèk bitasyon bò manman w e bò papa w, mò bò manman w e bò papa w. Answit, pou w adrese w avèk mèt kafou, mèt gran bwa ile, gran chimen. Answit, pou w adrese w avèk simbi gangan e simbi andezo. Sa vle di, w ap fè mèch lan la. Premye bagay ou fè lè w fin prepare tout engredyan w, ou woule mèch ou. Ou fè demand sou mèch lan. Pa bliye ke manbo kouzin di w se yon sèl demand w ap kapab fè sou mèch la. Ou woule l. Tank w ap woule koton w, ki se yon koton peyi, w ap fè demand ou sou li. W ap fè demand ou. Sa ke w bezwen an, w ap di l sou li. Oke? Ou vin jwenn koton an, ou fè l. Gen moun ki itilize etwal pou yo kapab monte lanp lan. Se byen pou kapab ba yo direksyon, men konsa tou, moun ki fin aprann, ki abil nan fè mèch kapab fè l san yon etwal. Ou fè l jiskaske ou redui l konsa. Premye bagay ou fè, ou depoze l pou wè èske wotè lan li bon oubyen èske li ekilibre pou pèmèt ke lanp ou an li menm li byen chita, li koresponn avèk sa ke w ap fè an. Lè ou fini, ou depoze l, ou jwenn li chita pou kont li. Kounye a, pou l gen ekilib avèk sipò, ou pral ogmante lwil lan ladan l pou w kapab kòmanse. Sa se lwil la. Pa bliye ke mwen di nou n ap jwenn lwil sa nan Cecile Botanica. E pandan w ap vide lwil lan ou menm, w ap kapab fè demand ou nòmalman. W ap fè menm demand ou te fè sou mèch la e w ap vide lwil la dousman. Ou vide l dousman e pandan w ap vide l, w ap fè demand ou sou li. Pa bliye mwen sot di w talè a, lè w ap fè demand lan, si se nan epòk sa w ap monte lanp lan pou antre nan ane 2019, men ak kiyès pou w adrese w. E lè w fin asire w ke mèch ou fè ekilib, li p ap gen okenn pwoblèm, ou kapab pran lwil Simbi Andezo an pou ogmante ladan l. Ou debouche lwil la, ou fè demand ou sou li 4 fasad. Aprè, w ap vide l dousman nan resipyan an. Nou menm nou gen yon kwi devan nou. E se li menm ki pwopis, ki akonpanye maji oubyen pratik ke n ap fè jodi a. Tout pandan w ap vide lwil la, w ap fè demand ou sou li. E pa bliye demand sa ke ou te bezwen an, se toujou menm li menm pou repete a chak sa ke ou menm w ap ajoute. Ou kapab kite un peu nan lwil lan. E lwil Simbi Andezo an tou, w ap jwenn li nan Cecile Botanica. E kounya, ou pral ogmante lwil sa ki monte sou rit petwo, sa vle di se yon lwil ki cho anpil. E pou kapab pèmèt ke lanp w ap monte a li menm li cho, li mache vit. Ou ajoute l dousman, ou fè menm bagay la. Poukisa mwen toujou kite yon ti rès lwil? Mwen kite l nan premye a e mwen kite l nan dezyèm nan. Mwen kite l se paske lanp lan li p ap rete limen sèl jodi an. Ou kapab monte lanp sa pou limen de 3, 7 jiska 21 jou. E fòk ou genyen sifizaman de lwil pou ogmante a chak fwa ke ou wè l ap desann. Li kapab pran 2 a 3 jou pou l desann, lè sa ou ogmante lwil ladan l. Lè mwen fin ajoute lwil mwen yo, kounye a mwen asire m ke mèch mwen fè ekilib, tout bagay mwen anfòm, mwen kapab ajoute yon ti lwil ankò. Ou ajoute l dousman. Ok. Ok. Aprè nou fin ajoute lwil yo, nou fin fè tout demand nou, ou menm w ap jwenn poud sa. Sa se poud fèy ki sèch, ki bon. Sa se yon poud fèy pou chans ke li ye li menm. E mwen tou monte lanp lan pou ou menm ou kapab wè sa ke n ap di w la. Genyen plizyè fèy chans ladan l ke yo te pase sou dife, yo fè seremoni sou yo e yo pile l, ou ogmante l. E chak fwa w ap ogmante l, ou fè demand ou. Se pa poud w ap jwenn ni nan mache, ni nan men moun nan k ap vann deyò, men se yon poud ki soti anndan lakou Sesil menm, paske se fèy lan yo keyi nan gran bwa a, fèy chans lan yo pran, li seche e yo fè seremoni pile fèy lan, yo pile l e se li menm ke nou menm n ap ajoute nan lanp simbi nou an. On lanp inivèsèl, silvouplè. Ou ajoute l dousman pandan ke w ap fè demand ou. Pa bliye a chak fwa ke w ap mete yon bagay oubyen ajoute yon bagay, fòk ou toujou fè demand ou. Lanp nou an li sou yon sèk. Seremoni ki trase an li menm li sou yon, li prezante l sou yon sèk. Ok. E tout fèy ki antoure lanp nou an, se fèy chans ke yo ye. Se pou mwen kapab montre w byen sa ke m ap di w la. E sa li menm ki se fèy ki te pile, ki fè beny, ou kapab mete l pou pirifye tèt pa w. Si ou genyen kèk pwoblèm, ou mete li pou pirifye tèt ou. Ou kapab monte lanp sa pou plizyè tip de bagay. Ou kapab se yon devenn ou bezwen retounen bay yon moun ou fè l, men m pa preche nou pou n al fè l. Ou kapab se yon lanp ou bezwen monte pou chans ou pral fè yon demand viza, ou depoze paspò la anba kwi an epi ou monte l jan ke manbo kouzin ap fè an. Ok. E se konsa ke nou menm nou fini. Tout pandan w ap fè l, ou fè demand ou. Engredyan yo se kisa l te ye? Se trè fasil, trè easy avan ke mwen alime mèch lan. Pa bliye ke krich lan li menm ki genyen dlo ladan l e nou di w kisa li ye deja. E nou genyen dlo an la tou nan yon pòt. Ou genyen ansan, ou genyen sèk la ki se seremoni vèvè an. Answit ou genyen kòm se yon lanp inivèsèl makaya ke m ap aprann nou monte, ou genyen tout fèy ki soti nan gran bwa. Gen plizyè tip de fèy atè a. Pa bliye se fèy chans ke yo ye yo menm. E m ap gentan pote non yo pou ou. Ou te jwenn koton ki se koton peyi men grenn koton an. Ou jwenn nan poud sa ki se yon fèy pile pou chans toujou, lwil mant, lwil simbi e lwil petwo cho ki mare pwen. Dènye bagay ki rete se limen lanp lan. Nou pral limen lanp nou. E vwala. Pa bliye chak sa ke nou t ap fè, nou te di w pou w fè demand pa w sou li. W ap genyen demand pa w pou w fè sou li. E lanp lan, kèlkeswa bagay ou pral monte l lan, pou kèlkeswa bagay ou pral monte l, w ap genyen swa ke si se yon dosye travay ou pral regle, w ap genyen pou w monte CV w lan, ou mete l anba kliyan. Oubyen si se bagay vwayaj w ap regle, w ap genyen pou w pran papye w yo ak tout paspò w mete l anba l. Si se yon lòt bagay kèlkonk ou pral regle, yon demand ou bezwen fè, w ap pran yon fèy papye pachemen vyèj, ou ekri sa ou bezwen an, ou mete l anba l. Pa bliye ke nou di w, nou te kòmanse avèk koton, koton peyi, lwil simbi, lwil petwo pou mare pwen, e answit poud fèy. Sa a se te li menm e sa se resipyan ke nou monte lanp lan. Answit, n ap fè w konnen ke tout engredyan sa yo, ni lwil mant lan, ni lwil simbi an, tout lòt lwil yo, ni poud sa w ap jwenn li nan Cecile Botanica. E se pratik sa ke nou te gen, medam, mesye. E jan nou di w lan, nou montre w kòman pou monte yon lanp inivèsèl nan moman makaya. Pa bliye ke manbo kouzin di w se yon sèl demand w ap kapab fè sou li. Pa mande 50 bagay sou li. W ap fè yon sèl demand. Yon bagay ou bezwen ki pou reyalize pou ou pou ane 2019 la. Oubyen yon bagay ou bezwen ki pou reyalize pou ou avan ane sa a fini. E n ap fè w konnen ke lanp sa a l kapab rete la 2, 3, 7 jiska 21 jou. Sa pral depan de ou menm. E an gwo, Se lanp lan sa. Nou pral, se moman nou pral fini, pa vre, Nelson? Nou pral kase oubyen pliye bagaj nou. N ap raple w ke ou te genyen emisyon Pasasyon avèk Manbo Kouzin. W ap jwenn li sou rezo sosyo yo chak jedi depi l fè 8 è nan aswè. Emisyon Pasasyon ki la pou li fòme e enfòme w sou tradisyon ansestro, pou montre w tradisyon an ak kilti w, vodou teyori e pratik. Sa a se lamaji, n ap fè w konnen tout rezo sosyo w mèt branche. Pa bliye ke 25 desanm se rantre inisyasyon kanzo nan Cecile, Petyonvil, Montagne Noire, Impasse Georges, nimewo 502. E 29, 30, 31 desanm se seremoni bay manje, bay gad manje. Answit, seremoni makaya, pile fèy, benyan, eksetera e sòti kanzo. Se te yon reyèl plezi, medam, mesye, pou nou te fè pratik sa avèk ou jodi an. Nou swete ke ou te byen aprann, ou kapte e ou pral fè l lakay ou. Deja ke n ap remèsye w pou moman sa a ou te pase ansanm avèk nou e n ap di w tou ke lwa yo menm yo beni w, yo beni chak moun ki lakay ou, yo beni Ayiti ak tout lòt peyi ki nan mond lan. Joyeux Makaya à toutes et à tous. Sali manbo. Sali manbo kay lanmou mwen. Adyè ni konn a prale. Sali manbo. Sali manbo kay la pou mwen. Mèt adyè ni konn a prale. Sa ki bezwen wè nou, ya mache vini wè nou. Tout sa ki kontan wè nou, ya mache vini wè nou la. Sali manbo. Sali manbo kay la pou mwen. Mèt adyè ni konn a prale. Mwen fè fas ak lanati, mwen fè fas ak lanmè a. Linivè konble m, fòs kosmik yo anvayi m. Humm, kounye a mwen vin yon chwazi. Nou tout nèt te egziste depi avan je nou te louvri. E jodi a nou vle konn kiyès nou ye? Nou vle konn nan ki ras nou te soti? Nou vle konn kisa nou te konn fè deja? Glas pa sifi pou gade figi m. Non mwen se Rèn Kouzin. Humm. Mwen soti nan peyi Mali. Mwen se yon espri malyèn ki abite nan yon kò maya. E ou menm, kiyès ou ye? Pou reponn a tout kesyon sa yo, swiv Manbo Kouzin an dirèk sou tout rezo sosyo yo, oubyen rele nan 509 34 82 36 52. Swiv paj nou Rèn Kouzin oubyen ekri nou sou kouzinepasasyon@gmail.com. Manbo Kouzin di tout pitit tè a, alaso! Alaso!